Kote ou soti ou fre konsa? Oh. Mwen te gen rad sa yo. Ou pa t konnen, ebyen, on jou pou m te genyen l, te on jou pou m te fre, on jou pou m te bèl. Waw. On jou pou te genyen l? Wi. On jou pou te fre? Wi. On jou pou te bèl. Sa pa t ka fè m jwenn yon moun ki fè l. Sa pa t ka fè m jwenn yon moun ki fè l. Wi. M te gentan sispèk sa depi lè m te wè w te gen mòd e. Oh, bon w te gentan sispèk epi tou w te rete la w pa t janm di m anyen m nan fè kòve. Depi lè m te wè w te gen mòd zanmi sa yo, m te gentan sispèk sa. Oh! Kounya w te konnen m te gen zanmi an, pa mete zanmi an nan. Si m byen konprann, zanmi w lan fè yon nèg pou ou. Oh non, mwen fè yon nèg, zanmi an pa fè nèg pou mwen. Pandan mwen menm, pandan mwen menm mwen nan lari, m ap chèche travay epi ou menm w ap mache. Oh! Ou deside chèche travay kounya? M pa t janm p ap chèche non. Oh! Ooh sa fèm sezi wi, m sezi wi oh waw sa banm refleksyon. An menm si w wè sa, si w wè sa m sispann plante pwa nan ravin nan avèw kounya. Sa vle di kisa? Sa vle di m sispann plante pwa avèw nan ravin nan. Non, sa vle di kisa? Ou di gon definisyon. Oh, ou potko janm wè definisyon an? Non. Oh, fò wè mwen avèw nou pa menm moun kounya. Nou diferan. Gade m pou wè. Ou wè n menm moun, nou pa menm moun. Fò nou wè gran chanjman, gran chanjman ki fèt. Sa vle di la m vle di konsa, mwen avèk ou nou te kòtakòt, bon lè nou pa kòtakòt ankò, nou te ansanm, nou pa ansanm. Jis chèche yon malerèz pa w pou fè vi w, mwen menm m gentan, m gentan pa ka di w ankò la. M gentan twòp pou ou. Sa vle di ou chwazi ban m? An, ou pa t janm wè n te kite. Bon, m t annik vire pèl, ou pa t gentan wè depi m te vire m te sòti an. Se ke mwen avè w nou pa t nan menm chemen ankò, ou pa t gentan wè sa? Kòmsi? Kòmsi kisa? Ban m di w bagay, aprè tout mizè ke nou fin pase, tout pwomès ke ou fin fè m, ou gentan wè m pa sanble w ankò? Ooh, w ap fè m lamoral kounya la a. Ou kòm tounen powèt. Non, se pa lamoral m ap fè. Se jis, èske ou bliye tout tan nou te konn pase ansanm, tout dlo sikre apenn te konn ap bwè ansanm, kounya jodi a ou gentan annik jwenn yon moun ou gentan bliye m. Epi kounya m kite dlo sikre a de kote, kounya se ti pizza m ap manje. Sa vle di gen yon gran chanjman ki fèt la. Gran gran chanjman. Sa vle di ou chwazi ban m. Wè, nou pa ansanm ankò. M gentan di w sa deja. M te gentan di w sa wi. Ou wè la, ou gentan fè m mal alèz la koz ou kanpe nan chemen. Koz ou bare m. M gentan santi m mal alèz. M nève anpil. Lè w wè m pa kanpe m nan wout mwen ankò, fè isi m ap fè isi. E se si ke m panse nan pwochèn kay m pral gen an, m ap gen bezwen pou travay ladan l paske w byen ka travay nan lakou an. Ekskize m wi si m di w sa. M ap bezwen moun ki pou ranmase fatra nan kay la pou m kite malerèz la. Koze dò. Ou rele m la, bay yo regle. Bon, lari konsa ou rele moun, ou deja konn nèg an danje menn, oh. Ah, ou konnen n ap fè sa pou n ale men, sa pa anyen. Ok, m ap met bagay nan men w. Tout bagay regle wi la. Ou konnen depi m sou pwen, tout bagay pa ka pa regle. Men pa gen cho non menm. Met bagay nan men mwen. Men mwen klè, e maten m pa wè klè non menm. Respè wi dò. Oh, m poko ka pran respè non, m ap, oh. Sa k pase? Jere mari w menn, oh, poze w. Non, ou pa bezwen fè m chè, m ap rele w, m ap rele w. Aprè lè m fin jere tout bagay, m ap rele w. Ou konnen m pa nan kaka devan kòm respè. Ah, m konn sa, m konn sa baz. Oh, poze w. Fè m rale sou ou la non. Ah, monchè, ou pa bezwen panike, ou konnen m nan. M pa cho non, m dekouraje, m p ap ba w non frè. Ebyen ok baz. Hey, gen bagay. Ou fini wi, kot ou sa ou banm lajan m nan kounya. Sa k fè w cho konsa? Pa ka tann? Kòman pou m tann nan, nou te ba son kondisyon, dat tout bagay. Dis, trankil, poze w tande. Gen sa la. Oh, sa w ban m la, e pa t kondisyon sa non nou te genyen, lajan m nan manke wi. Sa w bezwen la, ou te bezwen plis pase sa? Li manke, se pa t kondisyon sa n te genyen. Ou pa menm sa te fè m menm, ou pa menm dous menm. Kòman m pa dous la? Kisa w bezwen la ankò? Jan m te wè w la, m pa t dous? Paske m te vle jete dlo sal la. Se sa k pase a wi. Ban m rès kòb la, ban m rès kòb la. Ban m rès kòb la, li twò piti. Wi, Prete m, prete m. Ranje kò w la, depaske kò w devan pòt mwen. Li te twòp, e twòp m ba w wi, se sa k pase a wi, m ba w twòp. Mwen menm manman. Oh, bèl di kontwòl ou wi. Gen moun la wi. Ah, nou la. Kote nou vin la wi. E sa k pase, met nan men nou non. A yon misyon m vini pou m regle. Oh, misyon, jan m raz la. A yon fucking boss man, m gon randevou a misye, m te gon deal avè l. Li pase kaka sou mwen frè. Oh! Ou pa di misye gen nèg ki pou plat boul grenn li? A m pa di l anyen, m jis di l m ap rive sou li. Kot misye rete? Fucking boss ki ret anlè a la man. Ebyen men bagay nan men nou, di l sa pou l fè pou ou. Nou mèt jere mwen, apre sa m ap jere nou. Non, sa w konnen, ban m foto misye, ban m adrès misye, tout bagay ap nòmal men. Men pa gen pwoblèm non baz, m gen nimewo w, m ap voye foto, ya. Men pa gen cho non. Ay di ou pa met anyen nan men nou non, nou blanch nou menm. Depi nou jere, lè nou fin jere m ap jere nou tout bagay nèt. Pa gen pwoblèm, sèlman w konnen di nou pa rate. Pa gen pwoblèm non baz. Fòk ou pa blo nou tou. Ok. Rèd rèd. Aha. Ya. Konsa, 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 oh. Kòmsi la, misye panse m t ap bay vag apre l fin kouche m, epi l pa t vle peye m nan. Epi sa ti bandi sa panse, lè m t ap pran bagay yo l te ede m? Pa gen okenn kòb m pral bay misye, m gentan gen twòp pwojè sou lajan sa la. Antouka, ban m lage m non. Monchè oo. Gade yon grangou m gen la mesye. M grangou, solèy cho nan mouda m, si vwazin nan te la menn, si vwazin nan pat mouri menn, m tap gentan manje deja wi. Menm ke vwazin nan pat gen mwayen, nenpòt sa l fè l tap banm ladan l. Kèt mesye, wè tonnè boule m si m te jwenn moun sa k touye vwazin nan. M tap frete dwèt mwen. Gad jan m grangou la vwazin nan pa la. Si vwazin nan te la l tap banm yon bagay pou m manje. Ou wè lavi menn. Moun nan avè w jodi an, demen w tande se ou tande l mouri plip. Ou pa konn sa k touye l, vwazin nan pa t malad, li pa t gen anyen, li rete, l mouri. Lè m pral nan mouda vwazen an la, m pral fè l konnen m grangou la. Lè m wè l ap degaje l la, li gen kòb, li gen kòlmat, li gen kagè, li bòs. M pral fout l yon bil la piti. Adje. Ou menm. Ban m tou ale tande. M pap pran anpil tan. Ban m tou al nan mouda vwazen an. Oh! Mwen panse ou pa t ap vin ankò wi. Tann dat mwen tann ou la. Mesye te banm anpil reta pale pale valpa nan ti zòrèy mwen. Ay, ti fi. Bon mwen pa salye m te dòmi avèw. Ay, kòman ou ye ti fi? M pa anfòm, mesye a gate m deyò a la. Poukisa? Oh, li pa vle l ap pale bay kòmsi m te dwe ret nan mizè la avèl. Ay, pa okipe l non, pase. Mesye oh, konsa kouzin mwen an mouri la? Oh, alò pwòp pwòp mari l swadizan ki touye l pou lajan. Ay, sa p ap rete konsa non. Ah, fò m fè yon jan kanmenm kanmenm, fò m chache konnen, fò m fè sa m ap fè a. Ban m rele vwazen an. Yo, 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 m pa gen anpil minit non. Tcheke m kounya lakay la. Ok, ok. Vin chita la. M konnen, m aprann. Mwen chita alèz dèyè. Ok, ok. M tèlman santi m kontan, m pa konnen. Paske m mèt di, m gen yon gran chanjman, waw, anfen. M santi m alèz, pou l kòmsi, wè mouche a sòti pou l ban m boul la, l ap di m pa sòti, pa sòti, pa sòti. E vre, m ta pral ret nan pede kase fèy bwa avè l nan ba ravin nan. Apre Rod te fin kwaze ak madanm ni, li te deside tounen lakay li pou l te al pale ak madanm li, pou l di l ke li konprann sa k fèt la e si sa rive, ke se fòt pa l. Malerezman, Ewod pa rive a tan. Lè l rive lakay li, li pa jwenn madanm ni. E se konsa li te jwenn yon lèt ekri sou tab la, kote madanm ni ekri pou l di l ke li. Nan lèt la te ekri, Ewod, m konnen ke sa pral choke w, e m konnen tou sa pral ba w pwoblèm. Men mwen oblije fè l, paske mwen pa kapab ankò. M pa vle w panse ke m pa renmen w ankò. M toujou renmen w, men pasyans mwen kout. Sa m ap jwenn nan men w yo pa sifi pou konble vid mwen. Mwen oblije ale. M swete ke w anfòm. Se te mennaj ou, Gabriela. Mezanmi, sa e Kalito k la wi. Mwen k vin konsa, talè, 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 talè. A pa depi lè vòlè yo fin kenbe m la, m tonbe sou mouda nèt. Machin mwen an pàn, moto m an pàn, Bekàn mwen kraze, m ap kondi bekàn nan nan lari, chenn nan kase. Non, bagay la enposib pou mwen. M pa ka pran sa ankò, jamè. Sèl solisyon an, kay Sankè pou m ale. Kay Sankè paske li k ap ede m. E li k ap mete m anlè ankò. Paske li k te fè m ale, e li ki pou refè m moute ankò. Si yon moun ap anpeche m viv byen, Moun sa jamè li pap bon pou li. Li pap bon pou li. Ban m kay sa sa. Ban m pase la pi ba. Paske m a pye m pa konn kote m ta ale konn. Mezanmi. Hey. Kot misye tann dat sa la? Yo, ti Gasta. Men wi men, sa w kon kraze telefòn nan konsa. Monchè yon zen m gen pou ou la wi. Ki zen sa? Kouzin mwen an ki mouri a. M te konn kouzin ou mouri men. Ou konn nan kisa l mouri an menm? Non m konnen kouzin ou pat malad li rete l mouri. E pwòp mari l ankò ki touye l wi. Ey! Kisa? Pwòp mari l ankò ki touye l. Kòman pwòp mari l ki touye l la? Pou kisa? Swadizan m tande pou lajan wi. Pou lajan. E sa fè m wè vwazen an gen tout kòb sa? E pa manti vre madanm nan li fin mouri pou 1, pou 2 l tou gen kòb. Wi. Non sa pap rete konsa non. Non sa pa ka rete konsa monchè menm ke m pap menm ke m pap fè anyen sou bagay. Sa pap rete pou konsa fò reyaji monchè. Tèlman sezi menn. Map baw kontwòl misye. Oh men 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 tout oh. Ou gen kontwòl misye? M gen kontwòl misye bon e vwazen m nèg la ye. Sa pap rete konsa. Pou pwòp kouzin mwen, kouzin mwen wi, pwòp mari li menm. Oh! Men ti rasta mwen menm pa rete non mwen. Enben, ann ale non, ann ale non. Oh! Men tenten, m pral mouton kot misye ye kounya. Enben ok, ann ale. Gade ah limena kite pòt lan tou ouvri. Huh. Pou jan m te gentan abitye ansanm avèk Kiala gade lè l kite m la ah. M gentan santi m sèl anndan la wi. Sa m ta dwe fè la? Kòm m te deja pa t menm renmen la menm, jis m ap tann lè m pale avèk bòs la, la retire m la, m pa t menm renmen l menm. M ap tann la bout pou l prèske bout. Fi a la gentan make m anpil la wi, kòman m pral viv anndan la? Talè la menm, ti piti sa m konnen m bon sou li, m bon sou li, m bon sou li aswè a, m bon sou li. Ti piti sa m pral kraze l la. M fout li bwa. E man, m ap fout pase yon wòch m kraze l. Fè yo, poutèt yo panse depi yo tande moun gen la lontan lè m te konn ap koze avè l. L ap fè kaka, kounye a m ap fout pase wòch, m ap met sòs pwa, m fout fann bouda l. Bon, a Sankè ap rele m la a. Alo. Ayibobo gason. Sa k cho menm, sa k cho menm, sa k cho Sankè, sa k cho? A nou la gason, sa k genyen menm, w ap fè koze? A w konnen nou poze la, aktivite yo ap mache wi menm. Action. Apa w pa di m si travay la te bon? Yeah, bagay yo alèz wi menn. Bon w konnen monchè, wè tèlman bagay yo byen ap fonsyone menn, a w konnen, menm bout sik m gen la menn, nèg ap kraze fanm grenn pa grenn. Bon m gon ti piti la m pral kraze la. Lè m te konn ap koze avè l li pa t gen anyen bagay sa yo. Bon, m achte yon gwo bagay la, m achte yon gwo bagay la, gagè, tout yon kòmad tout ladan l wi menn. W ap trip gason. A w konnen. E sa a wi menn. Ya nèg vin bòs kounya menn, ou konnen nèg vin bòs kounya, nèg vin poze l, nèg vin solo. Alèz. Tande non, apa w pa janm pot kòb travay la vini? Kòman? Kòb travay la pou pote vini, kòb travay la m fè pou ou a. Poko, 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 poko. Ou di m pou m retounen peye w ankò. Wi e sa l ye wi, si travay ou ap byen mache, nòmal pou w vin peye. Kòman peye w la? Non monchè, bon, ok, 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 ok. Bon ou te di m konsa e depi m, lè m te di w m t ap ba w kay la, ou te di o jwe m ap jwe avè w e san w bezwen bagay. M ba w madanm mwen, m ba w madanm mwen, fanm mwen ki te renmen m anpil menn ki t ap soufri pou mwen, ki t ap ban m tout bagay, depi gen yon pay monnen lakay li, l ap vòlè lajan lakay manman l menm pou pote pou mwen, ak kite rès manje lakay manman l pou mwen. M ba ou l kounye a w ap di m pou m peye toujou. Non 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 mwen m pa gen yon goud pou m bay la baz. Menm yon goud m pa gen m bay la. Paske mwen m te peye deja. M te ba w fanm nan e li menm m ap ba ou. M pa gen anyen m ba w ankò. Ha gason, si w pa vin peye bagay la ap lèd nan men w wi. Ou konn kiyès ki 100 kè a? Ah monchè lanmèd pou ou tande baz. Fè sa w vle. Fè sa w vle. Anyen ban m vag. Alo? Alo? Misye koupe apèl la nan figi misye. Dènye moun ou fè bagay sa. Tonnè kraze m mwen menm 100 kè. M ap fè dyab la manje w pou lajan sa gason.